Bonjou, bonswa entènèt. Ankò, s on plezi pou nou kapab prezan sou chanèl YouTube sa ki se Koudèy sou lemond, kote nou genyen kòm objektif nou se fòme w, enfòme w. Ebyen, n ap mande w, ou pa bilye e pa neglije fè sa pou nou, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an. Lè w aktive ti klòch notifikasyon an, sa vle di a chak videyo nou menm nou lage sou chanèl sa, se ou menm telefòn ou an ap avèti w. Sa vle di l ap toujou sone e w ap toujou jwenn li. Yon fason ou p ap rate ankenn videyo n ap genyen pou nou lage sou chanèl YouTube sa. Mezanmi, tris nouvèl, tris, tris nouvèl nan mond lan. Kote nan moman n ap pale avè w la, nan peyi Liban, nan kapital libanèz la, mezanmi, sa n te kab rele se dèy. Nou te kapab di w se dèy, se kriye, se anmwey ki genyen. Donk, ayè madi a, yon kokennchenn eksplozyon eklate nan kapital libanèz la. Eksplozyon sa li menm li pote ale 73 moun sou plas e li koz 3700 lòt blese, kouche sou kabann lopital. E fòk nou di w nan moman ke n ap pale avè w la, otorite libanèz yo, yo poko kapab detèmine ou ankò yo poko kab idantifye kisa ki ta koz, kisa ki ta koz eksplozyon sa nan peyi a ki koz lanmò, ki koz 73 moun pèdi lavi yo e 3700 lòt blese. Mezanmi, si nou ta fè yon ti gade ane 2020 sa, mezanmi, se yon ane ki vrèman bay pwoblèm pou nou menm k ap viv sou tè a, lè n pran ka kowonaviris k ap mache mete dèy nan mitan popilasyon an, nan mitan fanmi, e mezanmi, kounye a la, se yon kesyon de eksplozyon nan mond lan, kote Liban li menm li te deja frape pa sa n te rele kowonaviris, li te deja frape avèk maladi sa, mezanmi, kounye a se yon eksplozyon ki frape kapital peyi a, mezanmi, fòk nou di w bagay la mangonmen nan peyi Liban, bagay la mangonmen nan kapital libanèz la, mezanmi, se rèl, se rèl, se kòd mare vant, moun yo pa ka kanpe, n ap di w responsab vil sa, mezanmi, misye nan yon deklarasyon n t ap bay avèk près entènasyonal la, misye pa ka fin fè deklarasyon an, tèlman misye ap kriye, se kriye, misye pran ògèy tèlman n kriye, se yon pwoblèm, se yon pwoblèm pou mond sa, espesyalman se yon pwoblèm aktyèlman la pou peyi Liban. Mezanmi, n ap di w, nou pa konnen kisa ki pase nan mond la, nou pa konnen kisa, èske se yon alèt yo voye ban nou, men fòk nou di w, mond lan vrèman boulvèse nan moman n ap pale avè w la la. Lè se pa kowonaviris, mezanmi, se eksplozyon. Lè se pa eksplozyon, mezanmi, se siklòn. Fòk mwen di w, nan mwa sa la, anpil, anpil gwo evènman deja pase nan mond lan. Lè w sot pran Etazini la ki sot frape pa yon kokennchenn siklòn, mezanmi, pandan n t ap frape avèk sa n te kab rele kowonaviris lan, ebyen Etazini tou pa t epanye de siklòn sa. Kounye a la, pandan Liban li menm ap frape pa kowonaviris la, enben Liban pa epanye de eksplozyon sa. Fòk nou di w mezanmi, jiskaprezan, nan moman n ap pale avè w la la, otorite libanèz yo, ebyen yo poko konnen kisa ki koz eksplozyon sa. Jiska mentnan, s on dosye n ap swiv, e fòk nou di w chif nou ba yo se chif pasyèl, donk a nenpòt moman chif yo kapab ogmante, paske gen moun ki lopital, donk san nul dout genyen ladan yo k ap pèdi lavi yo toujou, ebyen chif la li menm l ap ogmante. Fòk nou di w, Koudèy sou lemonn ki se zye w ak zòrèy ou, l ap rete swiv de prè.